Plizyè fwa m wè gen nèg k ap mande nan kòmantè yo kijan pou rive sou yon ti fanm ki nan menm lakou ansanm avè w pou arive genyen l kòm ti madanm ou man. Yeah baz, mesye n konn sa l ye deja depi w ap swiv King Love man, kèlkeswa sa w mande a w ap jwenn li la frè m, w ap jwenn li nan de pla men w man. E se youn nan rezon k fè nan videyo jodi an la m pral montre w yon bèl grenn teknik ak kèk pawòl ou ka itilize pou arive gen yon ti fanm ki nan menm lakou ansanm avè w kòm ti madanm ou man. Ok, alò mesye pran san n gad videyo a jiska lafen pou n pa rate anyen nan sa m pral di la yo. Epi si n gen kesyon mesye kontinye poze nan kòmantè m ap reponn nou chak youn apre lòt. Nou konn sa l ye deja. Si n gon bagay sekrè n vle pataje avè m just DM mwen sou Instagram man. Epi san pale anpil ann ale. Talè, talè ti mesye gon bagay nou manke bliye la. Si w poko abòne a chanèl la fè sa kounya. Gade anba adwat videyo a pou w wè yon ekriti wouj ki make subscribe oubyen abòne. Just klike sou li epi aktive ti klòch la, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, konsa chak lè nou lage yon misil, YouTube ap voye l ba ou. Like videyo a epi kite yon kòmantè, epi si w gen kesyon tou pa ezite poze yo paske n ap reponn tout. Ok, ann avanse. Avan tou mesye, li pa evidan lòske w nan menm lakou a yon ti fanm pou w gentan rive sou li dwat pou al koze l, w konprann, pou al di l ou te renmen l, bagay sa yo. Sa p ap an avantaj ou menm. Youn nan meyè fason ou ka itilize baz, se ke premyèman, ou ka just pran distans ou a fanm nan menn. Ou konprann, nan moman sa w ap kreye atraksyon lakay fanm nan baz. Montre w okipe, montre w gen bagay enpòtan w ap jere menn, montre w pa gen tan pou pale a moun, pa egzanp, ou ka montre w nan telefòn, oubyen ou ka montre w ap ekri, oubyen w ap pale nan telefòn, ou ka montre w ap etidye, oubyen w ap pran, w ap ekri nòt, yon bagay konsa. Tout jan de bagay sa yo menn lòske w nan lakou a, ou toujou montre ke w gon aktivite w ap fè. Tout sa yo se game k ap jere. Ou montre w pa gen tan pou kontwole afè moun. Pran pòz ou pa wè manzè menn. E nan yon moman konsa, m garanti w menn manzè pral fè efò, l pral goumen dèyè atansyon w, li pral depanse enèji pou l gen atansyon w baz. E tout eleman sa yo ap jwe an favè w menn. Rezon an se paske fanm renmen atansyon anpil. Lòske w pran atansyon w nan men fanm nan, w pa bay fanm nan atansyon, yow, fanm nan ap gade w gwo menn, fanm nan ap wè w pou yon lòt level baz. Ou wè sa m di w la wi menn. E nan yon sitiyasyon konsa, lòske w wè manzè, si w vle salye l, salye l, si w pa vle salye l tou menn, just pran pòz kòmsi w wè w pa t wè l. Ou wè sa m di w la wi. Se si ke manzè ap salye w pafwa, l ap bezwen pale ansanm avè w, ou ka just montre w okipe, ou pa gen tan pou pale a moun. Se pa anyen w gen ansanm avè l. Lè l salye w, ou ka toujou salye l. E pafwa yon lè konsa lè w wè l ou ka salye l tou. Men pa ret pale avè l menn. E otan de fwa ke w ka pran distans ou a lakou a, w pa twò ret nan lakou a pou pa twò parèt devan zye manzè menn. Yeah, tout sa yo ap jwe an favè w baz. Tout sa ap kreye atraksyon lakay manzè. E lòske w fin byen fè sa menn, aprè anviwon 2, 3 semèn, dezyèm bagay ou pral fè, w ap veye lè manzè byen abiye epi w ap rele l menn. Konprann? Pa egzanp, si manzè pral yon kote la, si manzè ta rele Jina, ou wè l byen abiye, yon bagay konsa, ou ka just di l, Ey, Jina, m ba l ou, m ba l ou. Yeah, man, epi poze w. Jan w rele manzè ak otorite a, m garanti w manzè ap vini, man. E lòske l vini, ou ka just di l yon bagay konsa. Konnen m pa t janm panse yon bagay konsa de ou. Yeah, man, se si ke l a di w, oh, sa k fè sa oubyen kòman sa, pe enpòt jan l reponn nan, man, se pa sa k evidan pou ou, baz, se sa w vle di ak tout bagay la. Ou ka di, jan w abiye a, wi, kòmsi zye m sèlman tonbe sou ou epi m santi m nan yon lòt mond, koz m wè lanati fleri. Epi fè yon vye ti souri tou piti nan kwen bouch ou, gade manzè nan zye, man, se si ke manzè ap di, waw, se si ke manzè ap souri kanmenm, man, e ou menm, rete kalm, pa di twòp bagay, pa pale anpil, man. Epi si manzè se yon kote l prale, yon bagay konsa m pa konnen, epi ou ka just di l bòn wout, man. Aprè sa kite l ale, man. La ou kòmanse pase a laksyon, baz. Twazyèm bagay ou pral fè, baz, kounye a ou pral flirte a manzè, ou pral montre l ou ka trete l byen, man. Konprann, ou pral sedwi manzè avèk ti pawòl, kote ke ou ka ekri l yon bèl ti pawòl nan yon ti papye epi ou fè l ti sipriz ansanm avè l. Tout jan de bagay sa yo ap jwe an favè w, man. Konprann, pafwa fè ti kenbe men l, fè l ti konpliman tou piti. Ou wè sa m di w la wi, man. Pa fè jan de bagay sa yo twòp, man. Si manzè fè w yon tenten tou, pa pran sa nan men l, baz. Ou ka just kontinye nan menm stil ou ye a, man. Lòt bagay ou ka fè ankò, ou ka just chèche yon foto yon bèl ti zanmi, yon bèl ti fanm, yon bagay konsa ou met sou ekran telefòn ou, man, jis pou manzè ka vin kesyone w, bagay sa yo, epi ou menm, tout sa yo ap atire manzè sou ou, baz. Lè l mande w, ou ka just di l e pa anyen, se yon zanmi, yon bagay konsa, e tout bagay sa yo se may yo ye, man. Mesye, m pa vle al twò long a videyo a, si n vle yon lòt nimewo nan videyo sa ankò, n a fè m konnen nan kòmantè yo, epi pa bliye kite yon like sou videyo sa. N ap kwaze a la pwochèn. Ciao!